Hello guys, bonjou, bonswa, kòman nou ye? E jodi an m ta renmen pataje yon bagay ansanm avèk nou ki pral itil nou, ki pral ede nou. E nan tan n ap viv jounen jodi an, gen anpil moun ki toujou trè kirye, e yo kirye dèfwa dan le sans négatif. M pral montre nou kòman pou nou kontwole paj WhatsApp nou. Kòman pou nou kontwole paj WhatsApp nou, paske dèfwa ou konn gen telefòn ou nan men w epi ou al kay yon moun, epi w annik jis depoze telefòn ou, annik vire, epi moun nan tou antre nan telefòn ou, moun nan tou antre nan WhatsApp ou, epi pou moun nan al gade ki konvèsasyon ou, kisa w t ap pale. Dèfwa ou gen dwa gen kèk bagay ou t ap pale avèk yon moun, ou pa t bezwen lòt moun konnen li, epi yon lòt moun menm annik antre nan telefòn ou, y al gade. Bon, ti konesans sa a m pral pataje avèk nou an, m ap swete ke nou pa itilize l dan le sans pou n fè mal. Paske ou konnen genyen de mesye yo ki gen ki enfidèl, gen de madam tou ki enfidèl. Si w gen mennaj ou, ou dwe fidèl avèk li. E si w genyen mari, madanm, fòk nou youn fidèl avèk lòt. Ok, nou pa sipoze enfidèl. Ok, nou pa sipoze enfidèl. Sa vle di, konesans sa m pral ba nou an, m p ap ba nou l pou n al fè mal avèk li. Men m ap ba nou l, se jis pou m ka pataje yon konesans ansanm avèk nou, ok? Se jis pou m ka pataje yon ti konesans ansanm avèk nou. Ebyen, kòman pou nou sekirize WhatsApp nou, e lè ke nou depoze telefòn nou, pou moun pa al ladan li? Kòman ou kapab fè sa? Ann ale rapid, ann al gade. Premye bagay ou fè, ou antre nan WhatsApp ou. Ou antre nan paj WhatsApp ou. Lè w fin rive nan paj WhatsApp ou, w ap gade anlè a sou bò dwat ou, w ap wè 3 ti pwen, w ap klike ladan l. Lè w fin klike sou 3 ti pwen an, gen yon lis k ap monte. W ap klike sou paramèt oswa konfigirasyon. Kounye a, lè w fin klike sou paramèt la, li vin ba w yon lòt paj. Ebyen, nan paj sa l ba ou a, ou pral klike sou Mon compte. Ok, lè w fin klike sou Mon compte, ebyen, ou pral klike sou Konfidansyalite. Kounye a la, lè w fin klike sou Konfidansyalite, ou prale anba, ou prale anba. Lè w fin rive anba, w ap wè yon kote yo make Verrouillage par empreinte digitale désactivé. Ok, ou wè yo make verrouillage par empreinte digitale désactivé. Ebyen, kisa w ap fè? W ap klike sou verrouillage par empreinte digitale désactivé. Ok, otomatikman ou fin klike sou li. Kounye a la, w ap wè anlè a make déverrouiller avec l'empreinte digitale. Ok, kounye a lè w fin klike sou déverrouiller avec empreinte digitale, y ap ba w kote pou w antre anprent ou. Kounye a w ap jis gad nan do telefòn nan, epi nan do telefòn nan, l ap ba w kote pou w ka mete dwèt ou, w ap wè yon.